M kolòn ou men nan bagay sa m pa ladan papa, w ap vin mete m nan jounal. Si e bagay sa w ap pale pito m ale. Pale yon lòt bagay avè m. M vini m vin di w konsa ke m tande non nan tout bagay, nan tout dosye, nan tout sans. E gason e kite bagay sa yo. Kisa w ap pale m la? E sa t ban m manje frè? E li ba w manje? Li t ban m manje. Antouka mwen menm m ale papa. E li ba w manje ret ladan l. Lè w mouri, lè w viktim ladan l w a kite l. Ou genlè serye menm. Mwen menm, oh. Sa w te vle m di w la ankò? Vin ede m ban m yon kout men, ban m yon kout men. Ale zanmi gade wè. Ban m mouton. Si e 20 w pa jwenn pou ale, ban m mouton wi. Sa nou kaka. Kaka misye fòkè mesye. Enben ok vouzan. Jouda. Tripotay. E vre yo mande kaka yon sèvis men misye ap fè m nève menn. Menm ke l pa tande ankò vouzan pou ou. Bon. Nan cho la wi. Èske aprè sa t fin pase a la, m kraze relasyon Jamayiken an, èske Jamayiken pa pral banm pwoblèm? God ede m non. Si m pa kite mouvman sa l pap bon mwen menm. Men pandansetan m pa dwe kite Jamayiken blo m menm. Bon, sa m pral fè? M pral met gran may la kounya la yon fason ke pou m antre anba vant Jamayiken san l pa konn si se mwen menm, pou m konnen èske l pa gen plan pou mwen. Paske pa gen okenn relasyon ap fin kraze konsa pou nèg la ap gade w nan je menm. E pandansetan m pa ka kite mouvman an menn. M renmen mouvman an menn. E li t ban m manje menn. Pandansetan Landy avèk lòt la m ap travay pou yo. Men Jamayiken m gentan fin kraze relasyon l lan menn. M pa konn si l pa gen plan pou mwen menn. Fò m degize m nenpòt jan sa ye pou m konn kisa l ap manniganse menn. Ya. Bon, m p ap ka rete non menn paske bagay yo lèd nan men m la. Se pa depi lòt jou a m ap chache w, m pa ka wè w nan zòn nan ankò. Sa k pase? Bon, m al lakay ou, m pa wè w. Ban m di w pou ki rezon depi lè Blondjee a fin pale a, m santi ke tout jan m chache kontwòl ou, m pa ka wè w, m pa konprann sa w ap fè konsa, di m. M panse sa l te di an te fè m twò mal. Bon, li te mèt ke li pa t fè w byen, men jis mwen m panse ke mwen menm avèk Blondjee, se pawòl mwen pou ki ta pase, e pawòl Blondjee pa ka pase sou ou, e pa Blondjee ki renmen avè w la. Sa ka rive, li fè m yon verite. Li ka fè, dayè pou daprè mwen menm ke Blondjee pa yon verite li fè w wè non, paske jan w wè l fè sa sou mwen an met nan tèt ou e konsa l ka fè sa sou ou. Manti, pa abitye fè sa sou mwen. Ebyen se byen ke ou pa tande pale de Blondjee nan vil la la menm. ba w sa. M pa wè w menm non. M te dwe bezwen m gon òf pou ou la. E vre. Pa vin fè m bagay lòbèy non. Bagay serye. Bagay serye m ap pale la, bagay serye. Bagay serye. On djòl. Ou di m bezwen fò fè pou mwen. Mwen pa vin sa menm. A m pa konnen. Kilè yo wè n ap wè pou nou pale, kilè n ap wè. Men menm tou la, e bagay serye m bezwen. Pa randevou sa, e bagay serye m bezwen, bagay cho. Manti. Wi, bagay cho. Ban m pale pou nou, ban m yon ti eksplikasyon de djòb la. Bonswa. Bon, pa vin twò viwote, men gras Bondye, men bagay. Avan mwen chita la devan mwen konsa. Bon, poukisa ou pa akonpanye m? Paske m pa gen jere. Pa gen jere, bèl timoun tankou w. Sa ka rive. Sa k fè sa? Ou konnen nèg yo nan lari a se tèlman blofè konnya, yo toujou kontan. Ah ok, ok, sa dja li reyèl, li reyèl. Men apa sa, ou pa konn ki non sa? Non pa m se Chilè. Bon, wi, non pa m se Chilò, m anchante pou ou. Bon, ban m di w, ou ap kòmsi abitye toujou chita la oubyen? Non, pa vrèman cheri, yon lè konsa. Bon, men ki kote w abite? Ki kote w abite pa bò isi a la? Duarte. Duarte. Bon, mwen m pa rete lwen menm, menm se tou pre, tou pre w la, e m pral Duarte menm. Ah, ok. Pa gen pwoblèm, bebe. Pwochèn fwa ankò. Pa gen pwoblèm. Dakò, bebe. Monchè, nèg vini k ap bay yon granmoun pwoblèm la, mete kout pye pou mwen. Se pa pwazon pou ba li mete sèl, non mete kout pye. Sa w wè se? Ou gen kòb? Se ou k pral di m si w gen kòb, mwen menm m ba w sa m bezwen. Oh, se yon bagay. Mwen ba w tarif pa m lan. Ou di m pa ta byen pase sou kou sa. Ah, sa e wè n ap wè. Reflechi. Pou nou panse ki tip de pwopozisyon n ap fè. Bay cho. Epi pou nou aranje nou pou n bay misye sa n ap bay. Men fò m konn moun nan avan tou. Non, oh. Non, m ap montre w li, m ap montre w li aprè. Ah, men n ap pran randevou, non, n ap pran randevou dja. W ap mennen m wè moun nan, w ap ban m fil moun nan, apre sa, n ap konn planifye pou nou konn sa n ap fè. Men ok, men kilè w panse nou ka wè ankò? Monchè, dimanch si Dye vle, ou mèt kwaze m la nan menm lè sa, m ap tann ou la vè lè konsa epi pou n pale. Nan menm lè w di a. Bon di l cho wi. Si w pa fè kaka non, si w pa peye m. Ou wè figi m aka moun k ap fè kaka? Ok djaz. Epi m ale wi, men m pa rete. Bon, mwen t ap pase m jwenn ou la, mwen t ap wè al ankò. Non, non, monchè, m p ap tèlman rete yon moun t ap tann la, m prale, m p ap rete. Men ok, mwen m ap fè yon ti poze toujou. Epi ok, dakò, m ale. La. M gentan jere tout ti bagay mwen la frè m, kounya la li ban m randevou pou dimanch, dimanch m ap jere tout bagay la pou mwen. M pral pale a Jamayiken la pou m konn sa n ap fè, pou m konn konbyen kòb n ap bay manzè. Epi dja m pa rete tou non, konbyen manzè m te bezwen, tou ale fè wout la. Dja ap mennen den kisa l ap fè? Menm si m ta mennen yon bagay, e pa sa dirèk ki ta pral di. E vre? Enben, si w pa tande, ou mèt a la rechèch. Paske w ap tande de tout sa y ap di de Dondja nan zòn nan. De tout sa y ap di de Dondja nan zòn nan. Paske m kwè ke apre jodi a ou gen pou tande nouvèl de Dondja. Enben, jis ou ta byen kontan. Si w chwazi pou pran pou Dondja, lè w fin tande de sa w ap tande de Dondja, m panse ke kounye a ou pa ka pran pou Dondja. Malgre sa, se pa sa dirèk ki ta pral di. Non, enben se sa yo l ap mache. Se si ke se sa yo l ap mache di sèlman. Ou panse sa? Wi. Dayè e pa Dondja te fè m ri nan. Dondja? Enben pou ki? Ou konnen se pa menm pou ki rezon ki ou bezwen se Dondja pou ki divize mwen menm avè w. Se pa divize l divize mwen menm avè w. Jis li fè m yon verite. Divize l ap divize mwen menm avè w jis ou pa li fè w yon verite. Èske ou gen prèv? Ki prèv Dondja ba ou ke de sa l di a? Li ka pa ban m okenn prèv e m santi sa. E se divize l ap divize mwen menm avè w. Paske imajine depi lè a mwen pa wè w m al lakay w, m al lakay w ke m pa ka wè w. Ou pa vin lakay mwen, m rele w sou telefòn, m pa ka jwenn ou. Te bezwen w? Wi. Wi, paske se divize l ap divize mwen menm avè w, paske m bezwen wè w, m pa ka wè w. M al lakay ou, m pa ka jwenn ou sou telefòn, m pa ka jwenn ou. Jis m rete an silans. Ebyen, jis mwen menm, antouka, m ta bezwen ke aprè jodi a pou fini avèk bagay Dondja sa. Jis m bezwen pou relasyon nou tounen mache nòmal ankò. Wi, m pa t vin la pou m te ap fè anpil literati de Dondja sa. Dondja premye afè pa Dondja ki te fè ke m renmen avè w, pa Dondja ki te fè w reponn mwen, Dondja pa ka divize m avè w. De tout men m bezwen w m ap chèche w, m pa ka pa jwenn ou. Sè si ke m konnen w ta kite peyi a pou m pa jwenn ou. M pa t ale paske m gen moun k ap vin kote m nan. Yon moun ki ka vin. M panse ke si ta gon moun k ap vin kote w, se mwen menm pou l ta ye. Non, e pa de se zanmi fi a. Mwen ta ye. Men èske ou panse ke m ap wè w pita pou nou pale? M panse ke w ap vin lakay mwen. M ap vin lakay mwen. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok. Pòte w byen. Ou menm tou. Li vin tounen sou mwen ankò. Li panse l ap bon toujou, li vin tounen sou mwen ankò. Li fin gen fanm li, kounye a l ap vin di w ou pa gen fanm. Se pou mwen, ou p ap bon sou mwen ankò. Poze, m pa deplase. Poze pa m pa wè ditou men. Ah, pou konnen m poze men. Ah, se yon Dondja k ap fè mèvèy men. E vre men. Ah, ou sonje nou te pa nou te kwaze deja. Wi. Ou sonje, wi, premyèman, ou sonje sa m te kòmanse esplike w la. Ebyen monchè, m pa konn sa m fè pou Dondja sa men. Dondja sa sòti pou l fè bèl ti madanm mwen nèt wi men. Ah, misye poko bay vag a bagay sa toujou? Se sa m yo di misye ap mache fè sèlman. Sa senpleman ase misye fè? Wi men. Oh manman. Dondja sa sòti pou l fè m pèdi madanm mwen nèt wi men. M sot kwaze a madanm mwen talè a men. Malgre m pale, m pale avè l. Li di m ke l ap vin kote m pita men m pa kwè men. Paske m tèlman kwè nan sa Dondja ap di m yo wi men. Men misye pa manke landjèz papa antanke yon gason men. Ah monchè men. Men m pa ret kwè misye ta fè m yon bagay konsa non frè. Ah monchè, mwen menm, si w konnen madanm ou gen yon konfyans a Dondja, pito w veye l. Pase l ap mete w nan zen wi Dondja sa. Devan ti manje l li pa negosye non men. Ebyen nan sans sa men, kisa n ap fè a misye? Fòk nou gen yon plan pou misye men. Monchè, m gen yon plan pou Dondja la tou, pandan se tan w ap di sa. E vre men. M gen yon plan pou Dondja, men m gentan pale sa. Monchè, m a yon patnè m te kwaze lòtrejou men, m pale sa avè misye. Monchè, misye di m l ap fè m jwenn yon moun men. Pase sa yon nèg renmen menn, e ladan lajan fini. Alèz monchè, bagay nèg la vin jwenn ou wap byen viv a madanm ou men nèg la paka soti poul vin kraze fayo men. Pase si m pa chache yon fason pou m fon bagay a Dondja, map pèdi madanm. M gentan wè kiyès misye ye menn, wa longèl menn. Non papa fòn jere may nou menn. Si m pa chache yon fason pou m fon bagay a Dondja map pèdi fanm nan nèt. Pase li mèt alèz avèm Dondja ap divize m avèl. Non misye pou pèdi monchè, nap fizye misye monchè. Se yon bòs kap pale avèw la wi. Monchè, bòs la. M byen kontan sa w di m nan men n ap fè yon bagay ki pi senp nou pa nan Paske yo toujou di w ou konnen toujou konminezon toujou fò pase wonga. Wi. Konprann n ap fè yon jan a misye la pou n lage l atè papa. Monchè, Epi pou n jere may nou. Olye de tire a m gon bagay ki pi senp. Monchè m ap fè gon patnè m nan te di la l ap tcheke yon fanm ban mwen men pou m pa fin fè fanm nan alèz a misye epi dja m fè fanm nan pase misye yon bagay pou mwen epi dja tout bagay tès la. Ah! Oh papa! Epi n ap pale papa! Ou panse byen wi. Monchè, Ebyen ok frè. Sa yon nèg renmen ladann la yon fini n ap pase pa konsa. Pa dekouraje tande papa. Pa dekouraje. Pou nèg ap vin kraze fwaye w papa. Non, pase mwen m pa vle pèdi madanm mwen mwen. Ebyen ok frè m ale. Ok pa gen pwoblèm.